Rudensky, misye pral jwe Kanada. Misye di, pandan Etazini, li t ap tou travèse Kanada. Li t ap tou travèse Kanada. Men tèlman rimè ap kouri sou do l ke l sove. Misye di ke ban m pase pa Ayiti anvan, pandan m Ayiti, m ap pran avyon pou m al Kanada. Mentnan, Danley Jean Jacques, kòm se lakay Danley misye ye Filadèlfi, Danley di misye, ban m tou akonpanye w, m a rive wè manman m Tigwav. Men kòman san moun pa konnen, yè mesye yo pran avyon, yo pa di ankenn moun sa, federasyon pa konnen, manman l pa konnen, fanmi yo pa konnen, nèg yo pran avyon, yo debake Okap Ayisyen. Lè yo rive Okap, paspò ofisyèl ki nan men yo tou lè 2 an, imigrasyon kenbe l. Se prensip li ye, depi w ap vwayaje ak paspò ofisyèl. Ava nou. Non, sa se maten an nou gentan, depi maten nou ansanm. Men minis la, wi. Wi, se mwen menm, minis lan, e Roudensky avèk Danley Jean Jacques nan otèl mesye yo. Depi 6 è di maten nan mesye yo. Nou dejene ansanm maten an. Kounye a se elikoptè gouvènman ap prepare pou misye al wè manman l e Tigwav. Anvan ke misye retounen, alòske Roudensky ap tou pran avyon li menm pou l travèse al fè kontra l Kanada. Men moun yo pa konnen. Yo di ke Leta pa okouran, Leta pa fè anyen. Non, Leta pa t okouran ke misye ap vini. Federasyon an tou pa okouran ke mesye ap vini. Men yn fwa ke nou aprann ke mesye yo, yo an Ayiti, yn fwa ke nou aprann sa, kisa nou fè? Nou fè les démarches nécessaires pou nou rankontre mesye yo, di mesye yo kisa nou bezwen. Mesye yo di 1, yo bezwen pou yo ba yo paspò yo a. Non, paspò an y ap ba ou l, w ap deplase la demen, n ap mande pou deklase paspò a, pou yo remèt ou paspò a, pou kite peyi a. Dezyèmman, sekirite. Sekirite ap asire. Gouvènman fè apèl rapidman. Ok. Sa nou bezwen ankò? M bezwen al wè manman m, Roudensky di l ap akonpanye m Tigwav. Ok, elikoptè ap disponib pou mennen nou ale retou. 4. Èske m mèt di sa nan, m pa t di sa nan radyo? Nan Maten Deba yo fò. M mèt di l nan Maten Deba? Nan Maten Deba, emisyon peyi a, emisyon pèp la. 4. Otèl ke mesye pran, mesye pran suit. Se pa leta non. Mesye yo pran suit, yo pran 2 suit nan otèl ke yo ye a. Lè leta rive, leta di non cancel bagay sa. Jwè sa yo twò itil peyi an pou se yo k ap peye suit. Ke leta peye suit lan. Ok, ok. Omwens, omwens. Men, yo te gentan fè afè yo wi. Wi. Paske lè yo antre nan otèl la, nou potko menm te konnen si yo la. Mwen pa ka fè bri sou rezo, so mwen pa twò renmen rezo, se sa k fè kòmsi m pa t di ankenn moun ke m ap antre. Men m te deranje paske m te lòtbò a, m te di m ap pran ti tan apre mondyal la, fòk te vizite peyi a.